Konsa ou santi w byen lè w nan eta sa, ou toujou ta souri fè plezi paske w jwenn plezi. Men pi devan ou pral soufri. Gade yon bèl bagay Bondye mete lèzòm sal li. Lanmou, yo sal li nan plede plonje l nan kè brize. Ah ok, m konprann. E ou menm kiyès ki mennaj ou menm? Oh! Menm si m ta di w ou p ap rekonèt li. Sa k di w m p ap konnen? Ou pa ka kouri di m p ap konnen, w ap di m. Epitou si m pa konnen m ap di w m pa konnen. Yon ti peyi konsa, ou e anpil fanm ou genyen, depi w wè sa w chaje yo. Ou pa vle di moun ou site ban mwen an poutan e pa t li menm m te konnen. Antouka, e sa w di, men sa m di w la e sa, ou p ap konnen. Oh, kot sa m di w la ou gentan fache a? Ou genlè renmen fache tou pitit. Humm, mennaj ou ap gen pwoblèm avè w si jan m wè a. Ebyen, ann pale non, di m non, kòm ou di m p ap konnen l. Di m li kanmenm, ou ka eksplike m pou m konnen. Kòm ou pèsiste m, m ap di w. Moun m gen la a, m apèn genyen l. Okontrè, li menm gentan mande m prèv menm. Oh, l mande w prèv? Hee, kisa w fè menm? Sa w di l? Sa m te di l, mwen te jis di l ke lè n rankontre yon lòt fwa epi n ap planifye sa pi byen epi te bò wout tou, m te santi l yon ti jan vrèman biza pou m te antre nan yon bagay konsa ansanm avè l bò wout la, anbrase l bò wout la, m santi m t ap parèt twò biza. Hee! Konsa menm? Humm nan tan sa pou vye jenn gason jwenn li nan nivo sa. Moun nan pa wont li menm, li pa pè konnen e bò lari li ye poul diw pou bal prèv epi ou menm ou di ou te bò lari. Hehey! Bon, e gason k konn mande konn mande fi pou yo ba yo prèv wi. Nan tan sa kounya la ou jwenn yon fi ak dakò renmen avèw l mande w pou bal prèv, ou dil yon lòt fwa, sak di w sil pap chanje ide? Humm. Antouka pitit, konsèy mwen pou ou e jenn ti gason ye, fè kò w di tande. Gayou! Gayou, men y ap frape! Kòman w ye la cheri? Wi manman, m byen wi, gon dam ki vin kote w la. Kiyès sa menm? Pa konn kiyès? Bonswa, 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 mesye dam. Kòman nou ye? M anfòm wi, gras a Dye. Dat m ap tann ou la madanm. M chita lontan, genlè 2 è demi maten. M ap tann ou lontan la wi. Ah cheri, mwen la wi bebou. Ou konnen, m al regle aktivite lekòl pou Gayou avèk Ramsi. Mwen la wi. Mwen menm tou m la lontan wi, e pa dat m ap tann Ramsi la, m wè m pa janm wè misye. Oh! Ramsi poko antre dat sa a? Depi maten l sòti a? Non, misye poko vini non. Dat m la, depi lè m vin la, e sèl Gayou m jwenn la. An! Sa w di Gayou? Jomèn pa la tou? Non manmi, pa t gen pyès moun ki te la. Sèl mwen ki te la. Sa w di m la? Sa di ni Jomèn ni Ramsi yo tout sòti, yo youn poko antre? Yo genlè konn se yo pral touye m, ni m poko ap mouri. Ebyen oke mesye dam, m ap vini, m ap fè yon antre, oke. Ah, ale, m ap tou ale tou wi mwen, paske m la a byen lontan, m pa janm wè Ramsi. Ebyen antre non madanm, m ap tann ou. Ebyen oke cheri, m ap vini. Ebyen, m ale wi, a la pwochèn. Ebyen oke. Pa sonje m di w fè kò w di. Bon, sa K ap fèt la, bro? Sa k pase? Anfòm wi la, man. E lakay m sot la wi, man. Lakay la wi, man. E pa dat m chita dèyè m ap tann ou m pa janm wè w non. Oh oh, sa w di m la freo? Dèyè maten m al jwe yon bagay la wi baz la. Sa w di m la menn? Enben ou pa jwenn moun lakay la frè m? Ah, m te jwenn Gayou lakay ou a wi papa. Gayou di m yon bagay menn. M di e vre. Oh, Gayou di w pawòl menn? Kisa Gayou di w konsa menm? Enben vin nou kanpe baz la. Ou ka eksplike m sa Gayou di w la? Vin non baz. Enben ann pale non baz la. Sa Gayou di w konsa frè m? Ak kondisyon papa. M ap fin di w bagay la men pou w al bat tifi a sou konsyans mwen non papa. Men non, si sa w pral di a se yon bagay ki merite baton. Non, a e di se yon bagay li di m, li pa di m pou m di w sa. Men lè m fin di w sa, fò w pwomèt mwen ke ou pa pral bat tifi a sou konsyans mwen. Non, sa, m pa ka ni pwomèt ou konsa. Fò m konnen egzakteman kisa l di w, kounye a mwen m pral wè ki reyaksyon m pral gen aprè frè m. Ah, ou pa ban m anvi di w non. Enben ou pa kolòn mwen vre. Fò w pwomèt, m kolòn ou monchè, men fò w pwomèt mwen ou pa pral bat tifi a sou konsyans mwen. Enben oke baz la, m pwomèt ou sa n pale non. Sa k pase? An pasan, kounye a, e moun w ap manje nèt ou menm? Paske daprè sa Gayou di m papa, ou mennen yon bèl ti gengenn lakay ou a, bèl moun. An, e sa Gayou di w? Bon, sa m ka di la? Èske l bay ou manti? M pa kwè l bay manti non, paske m te vin avèk moun nan. Men kisa l di w egzakteman moun sa ye mwen? Wi! Li di m sa moun nan ye pou wi papa. Bon, l di ou vin avè l, ou di wi sèl, men sèl bagay sa yo. Oh oh men, ou egare baz. Li ka toujou fè w konnen ke se sè l. Èske li menm li pa konsevwa w kòm yon frè pou li? Paske, imajine w baz, atravè mwen menm, nenpòt moun ki vin lakay la, li panse ke se frè l oubyen se sè l. Se nan objektif sa ki fè l di w konsa m te di ke se sè l. Bon anfèt, li just di w sa konsa, m pa konnen egzakteman ou menm kisa w genyen dèyè tèt ou. Ou mèt pale avè m baz la, sa w panse? Ah, sa pa bon m manti kounya menm. Bon l di m e menm jan w te fè lè w te prezante l Neyou, e menm bagay la w te di l. Epi se parèy ou fè pou ti dam nan ankò. Ah monchè, pa ban m manti menn. Ban m verite a monchè. Bon, anfèt baz la, sa m ta di w la? Enben m nan objektif la fòk mwen pale ansanm avèk ou. Bon Gary pa ba w manti. Se jan w tande a, se jan w wè l la. Just m rive nan yon pozisyon ke m jwenn moun pa m nan mwen menm. Sa anpil moun pa vle tande a. Men mwen menm an swa, m gentan wè ke moun sa se moun pa m nan. Wi, m te vin lakay la avèk demwazèl la, se mennaj mwen. Wouyy sèm cheri, ou pa wè nou pa wè. A ou konn mwen konn al kay moun epi toutan m pa vin lakay ou wap janm Ah cheri pa di sa, pa di sa bebe sa konnen. Toutan depi lè m sonje m sot la, depi lè a menm tande m pa kanpe sou telefòn, m pa kanpe pou ou ditou. Chouchou padone m kòkòt. M oblije di bon m pase m wè kòman w ye. Padone m cheri, sa w konnen. Wi m gen Ramsi, m gen Dieumen, m gen Gayou, wi fè tèt mwen prèske pati. Wi pitit moun sa ka fè m pale anpil sa fè n pa wè. Cheri ou konnen, n ap wè wi chouchou. Ou toujou konsa, n ap wè, n ap wè, n ap wè, ou toujou konsa. Fè sa non. Wè m pa wè, ou p ap janm wè m ankò tou. M p ap janm vin lakay ou ankò. E sèl mwen ki toujou konn ret lakay ou, ou pa konn ret lakay ou. Cheri ou pa di sa kòkòt. Pa di sa. M pral wè w tande cheri. Bon lè m pral lakay ou, m pral avèk tout timoun mwen yo. Ok? Ok, m ap tann ou, m ap byen kontan. M pral ak tout mesye dam mwen yo cheri. M ap byen kontan. Ok chouchou, n ap pale cheri, pa gen pwoblèm tande bebe. M ap rete la, m gentan fè yon pil tan chita ap tann ou la deja. Ou pitit. E m deyò lontan. M pa vle rete m ap tou ale. Bon ben ok dakò cheri, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Pwochèn fwa bon lòt bagay. Dakò kòkòt? Dakò. Ok cheri.